Pep News pa ka pa la. E nou menm, nou nan All Star Game avèk Tony Mix. Tony Mix, kòman w ye? Anfòm, gras a Dye, nou la e nou an plèn fòm, ou ka wè sa, e n ap frape. E jodi a la, ou vin sipòte Greg Promo. Kòman w twouve aktivite a? Bèl inisyativ, bèl aktivite, anpil anbyans, kote ke tout atis, tout enfliyansè yo, tout moun sa yo reyini sou yon sèl platfòm. So sa vle di yon gwo bagay pou nou. Ok, ou pral pèfòme tou. So kisa moun yo ka atann de sa w pral pote a? Bon, kòm dabitid, depi Tony Mix pull up, ou konn ba yo deja. So anpil plezi e anpil gete, chase strès, e ke tout moun pran plezi, apre sa tout moun antre lakay yo jantiman. Si w t ap di aktivite Greg Promo a nan 3 mo, ki mo l t ap ye? Siksè, pafè, full FX. Ok, Tony Mix gentan di l deja, se siksè, pafè e? Full FX. Alò, ou menm, pwochèn fwa, pa rate l. Mèsi, Tony. M kontan wè w, wi. Epi m renmen jan ke ou ye an, jan w fè l, e kontinye, epi one love. Alright? Mèsi, m apresye sa. Pa de sousi. Ok.